Pataje lyen sa avèk yon zanmi. Pataje l avèk yon zanmi. Pataje l avèk yon zanmi. Ban m yon pous ble. Ban m yon pous ble pou fè m santi travay k ap fèt la. Ban m yon pous ble, ban m yon pous ble. Fè m santi travay k ap fèt la gen enpòtans, gen valè. Alelouya. Pataje l avèk yon zanmi. Rantre nan tout kontak ou. Ou mèt pataje l, zanmi. Ou menm ki sou YouTube la, ou menm ki sou Facebook la. Syèl la beni w, syèl la beni w. Se moman, se moman oryantasyon biblik la ki antre lakay ou. E se moman pwovizyon espirityèl la ki rantre lakay ou. Ami oditè, telespektatè, telespektatris de la radio télé Shalom FM. Konbyen moun ki a tab la? Paske gon manje k pral manje. Manje a gou. Manje a gou, m titan. Manje a gou. Chita a tab, tande. Chita a tab. Si telefòn yo te nan men m la, m ta fè yon tchèk, wi. M ta fè yon tchèk, m wè kiyès k a tab la. Kiyès k a tab pou al manje manje sa. Paske manje a gou. Manje a pa rebitan. Bon apeti legliz la. Bon apeti. Bon apeti. Gloire à Dieu. Gloire, alléluia. Ami oditè, jodi a ki se lendi premye mas 2021, ou pa san savwa ke nou gon yon tematik ki trè rich, trè rich an pwovizyon espirityèl ke n ap debat sou ond radyo sa a, ke n ap fè, n ap trete tematik sa a ansanm avèk ou. Se les sept vaincras des sept églises d'Asie Mineure. Les sept vaincras des sept églises d'Asie Mineure. Thank you, brother Nicky, ki gentan fè m jwenn telefòn yo. M ta renmen jwenn sèt zanmi la ki pral di m ke avan ke m antre nan sijè di jou, nan sijè di jou, avan ke m antre, m ta renmen jwenn sèt zanmi ki di m ke yo a tab. Ayayay. Yo a tab, yo prè pou yo manje manje a. M ta renmen jwenn sèt zanmi ki pral fè sa avan ke nou antre nan tematik la. 47 79 79 2, 47 79 79 2. W ap rele m, w ap di m, mwen rele Eder Jacques, m ap tande radyo a Delma 33. Mwen a tab, mwen a tab, mwen a tab. 47 79 79 2. 617 642 30 99. M bezwen sèt zanmi, sèt zanmi. Shalom, bonjou, bonswa, shalom. Bonswa, sèvitè pa m, kòman w ye? Avèk Jezi nou an sipè anfòm. Ok, chak chans ou branche ansanm avè w, pa t gen chans pou te rete. Ok, ban nou, ale, ale pi kout, jis kote w, kote w kapte, epi non w, epi w ap di m w a tab. Dimanche dènye, se frè Sobritis depi dimanche dènye. Ok, sa vle di w a tab la. Ou pral manje lapawòl. Wi. Ou pral manje le pain de vie. Bondye m nan beni w, Bondye m nan beni w, Bondye m nan beni w. On dezyèm zanmi, on dezyèm zanmi k ap rele m la, k ap di m ke li gentan a tab, li gentan a tab, l ap tann pen de vi a, l ap tann nouriti espirityèl la. On dezyèm zanmi à qui nous disons bonsoir. Shalom, bonsoir. Shalom, bonsoir. Byen malerezman zanmi an pa la. Shalom, bonsoir. Waw. Shalom, bonsoir. Pale un peu plus fort. Wi, pale un peu plus fort. Wi, mwen a tab. Se kòman w rele la, zòn dekout? Wi, mwen se Junior, m ap tann ou lapè. Ok, Bondye m nan beni w. Sa fè w dezyèm zanmi, n ap pati pou twazyèm nan, entènasyonal la, bonswa. Alo, bonswa. Wi, bonswa. Bondye beni nou. Nou resevwa l. Ok. Se sè Chantal. Ok. M ap koute nou Miami. Ok, la sè Chantal. Yeah, yeah, m a tab. Ou a tab. Chak swa m a tab. Ok. Ok, ou mèt chita la, pitit fi mwen. Ou pral jwenn manje. Ou pral jwenn manje. Sa fè n twa zanmi, pa vre? Ann pran katriyèm zanmi an lokal, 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 lokal. Bonswa, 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 bonswa. Shalom, bonswa. Malerezman, zanmi an pa ansanm avèk nou. Nou gentan sou twa zanmi. Nou gentan sou twa zanmi. Ann pran katriyèm nan, ann pran katriyèm nan. Shalom, bonswa. Bonswa, mwen se Johanna, m ap koute w Delma 43. W ap tande nou Delma 43, votre nom? Johanna Etienne. Johanna. Se ke, w a tab Johanna, pa vre? J'attends le repas. Ok. God bless you, my sister. Woy! Mesye, sèt zanmi nou ka, nou, sa, nou pa, nou rete twa, nou rete twa. Nou gentan gon zanmi lokal, nou gentan gon zanmi lokal. Shalom, bonswa. Alo? Wi, bonswa, shalom. Ok. Pale un peu plus fort. Ok. Ou a tab, w ap tann nouriti lan. Ok. Pran plim ou pitit. Pran kaye w, chita a tab. Pou manje lapawòl, pou manje le pain de vie. Nou gentan sou senkyèm zanmi. Nou rete de zanmi, de zanmi k ap rele Eder Jacques. Pou di Eder Jacques, m a tab, m ap tann manje a la. Shalom, bonsoir. Alo, bonswa. Wi, bonswa, Shalom. E non pa m se Johnny. Ok. E mwen deja tab de Jezi. Alelouya. Bondye m nan beni w. Rete la, pitit gason m. Ok. Nou rete yon grenn zanmi, yon grenn zanmi, yon grenn zanmi k ap rele Eder Jacques, k ap di Eder Jacques, m a tab wi, m ap tann nouriti lan, m ap tann le pain de vie. Shalom, bonsoir. Wi, bonswa, shalom. Alo? Alo? Byen malerezman. Shalom, bonsoir. Alo? Wi, pale un peu plus fort. Mwen deja a tab. Ok. Rete la, pitit fi m. Ou pral jwenn manje pou manje. Nanm ou pral jwenn manje, lespri ou pral jwenn. Rete la, tande. God bless you, God bless you. Yeah, nou gentan jwenn 7 moun, 7 moun nan gentan jwenn li. Sa se 7 moun nou te bezwen fè yon tchèk pou n wè èske zanmi yo a tab. E sa fè m santi si m ta pran apèl toujou, mesye m yo, nou lwen wi. Nou t ap jwenn toujou. Ebyen, nou demare wi, nou pral separe manje a la. Glwa a Dye, alelouya. Shalom, Shalom FM. Wi. Nou pral separe manje a. Ou menm ki a tab, ou mèt rete la pitit. Nou pral separe manje a ba ou. E manje a, manje a gou, manje a pare bitan, e manje a bon pitit. Bon apeti legliz la. E kòm mwen te gentan di ou lendi pase, m ap, kòman m di, kòman m te ka di sa, m ap fè yon rapèl de plan liv Apokalips la. M ap fè yon rapèl de plan liv Apokalips la, jiskaske mwen tèmine tematik sa ki se les sept vaincra des sept églises d'Asie Mineure. Wè, depi se mwen jou lendi a, pran plim ou, pran kaye ou, paske ou lan yon inivèsite. Shalom an swa, Shalom se yon inivèsite. Ok, spesyalman jou lendi a, depi w ap tande emisyon Minute de prière, spesyalman jou lendi a, ou pa ka pa jwenn bagay pou nanm ou. Pran plim, pran kaye, ou pran nòt pitit. E nou pral derape avèk plan liv Apokalips la. Nou te wè ke liv la li ekri sou 3 tan. Li ekri sou 3 tan, ki se le passé, le présent et le futur. E nou prale rapid. Le passé, sa k anndan le passé, ce que tu as vu, nou wè se le prologue, le prologue, chapitre premye, chapitre premye ki se le passé, vèsè 1 a 8, ki se le prologue. E ki dezyèm bagay anndan le passé, se la vision de Christ glorifié. Se Apocalypse chapitre 1er, verset 9 à 18. E twazyèm bagay ou jwenn anndan l, se la mission confiée à l'apôtre, à savoir l'apôtre Jean, se Apocalypse chapitre 1er, verset 19 à 20. Se sa ke ou jwenn anndan le passé. Le passé, se chapit premye liv Apokalips la. E nou pral antre dans le présent, le présent, ce qui est. Nou wè ke sa nou pral, sa ke n ap jwenn anndan le présent, nou pral wè ke le présent se chapitre 2, chapitre 3, liv Apokalips la ki mansyone le présent. Nou pral wè anndan, nou pral wè lèt à l'église d'Éphèse. Lettre à l'église de Smyrne, Lettre à l'église de Pergame, Lettre à l'église de Thyatire, Lettre à l'église de Sardes et Lettre à l'église de Philadelphie, Lettre à l'église de Laodicée. Sa se sa Jan te wè dans le passé e pèsonaj la, li pral di Jan, sa m te moutre w dans le passé, kounye a w pral ekri l pou mwen au temps présent. Ok, w ap voye l bay sèt egliz d'Asie Mineure pou mwen. Èske legliz la avè m la? Jiskaprezan sòlda n avè m. E kisa nou pral gade? Le futur. Le futur, ce qui doit arriver ensuite. Kisa k gen anndan l, mes bien-aimés? Alelouya. Anndan le futur, nou pral wè l'adoration dans le ciel. Se le futur, se chapitre 4 jisko chapitre 22. Paske liv Apocalypse la gen 22 chapit ladan l. Amen. Le futur se chapitre 4 jisko chapitre 22. E kisa k anndan l? Nou pral wè ke anndan l se l'adoration dans le ciel. Adoration dans le ciel se chapitre 4 à chapitre 5. Adoration dans le ciel, chapitre 4, chapitre 5. E dezyèm bagay nou pral wè anndan l se la grande tribulation. La grande tribulation. Nou wè la grande tribulation l kòmanse à partir de chapitre 6 à chapitre 18. Nou pral wè ke chapitre 6 la, nou pral wè pèsonaj, à savoir Christ, li pral louvri premye so a. Ok, li pral louvri premye so a. M p ap rantre nan twòp detay pou ke m pa pèdi anndan bagay la. E nou pral wè ke twazyèm bagay ki gen anndan le futur, c'est le retour du roi. Le retour du roi. E katriyèm bagay ki gen anndan l, c'est le millénium, oubyen le retour du roi, se chapitre 19, chapitre 19 et à 21. A rappeler que chapitre 19 la, li subdivize en deux parties, le retour du roi et la bataille d'Armageddon. Ok, la bataille d'Armageddon. E katriyèm bagay, se le millénium ki kòmanse apati chapitre 20, 1 à 10. Sa se le millénium. E senkyèm bagay nou pral wè anndan l, se le jugement du grand trône blanc. Se Apocalypse chapitre 20, verset 11 à 15. E sizyèm bagay pou nou tèmine, se l'état éternel. L'état éternel, se chapitre 21 jusqu'au chapitre 22. Se plan liv Apocalypse la. Plan liv la. E m raple m te di sa, depi w gen plan, ou konn plan liv Apocalypse la byen, pa gen anyen ou pa ka fè, pa gen anyen ou p ap konnen anndan liv la, depi w konn plan liv Apocalypse la. Men byeneme, m raple ke aswè a, nou pral wè ansanm avè w twazyèm legliz la, paske lendi pase, nou te wè dezyèm legliz la, à savoir legliz de Smyrne. Aswè a, nou pral wè twazyèm legliz la, ki se legliz de Pègam. Sòlda avè m, wi? Ki se legliz de Pègam. Alelouya. E nou pral wè legliz de Pègam, mes bien-aimés. Legliz de Pègam, se twazyèm legliz. Se twazyèm legliz nan sèt legliz yo. La, m gentan nan Apocalypse chapitre 2, le verset 12. Le verset 12 jusqu'au 17e verset, w ap jwenn legliz an Pègam la. Ok? Chapitre 12 jusqu'au 17e verset, w ap jwenn legliz Pègam. Nou pral wè ke legliz Pègam, e Kris pral prezante l, mes bien-aimés, à l'église de Pergame. Kris prezante l a legliz la. Voici ce que dit celui qui a l'épée aiguë à deux tranchants. Se konsa Kris prezante l a legliz la, mes bien-aimés, ou menm ki a tab, ou menm k ap manje lapawòl, ou menm k ap manje le pain de vie, hein, ou menm ki avèk plim ou nan men, pran nòt pitit, pran nòt, ou mèt plen anndan w. Alelouya. Nou pral wè Kris prezante l a legliz la. Voici ce que dit celui qui a l'épée aiguë à deux tranchants. Amèn. Se konsa Kris prezante l a legliz de Pègam, mè byeneme. E nou pral gade ke epe egi a de tranchan sa, sa sa vle di? M vle pote w presizyon anndan epe sa. Nou pral gade ke epe sa, mè byeneme, menm jan l di nan Ebre chapitre 4, le vèsè 12, la parole de Dieu son epe a double tranchant. Èske legliz la avè m la? Ou avè m legliz la? Sa vle di epe sa, yon bò pou lemonn, yon bò pou legliz la. Jiska prezan avè m wi legliz la? Ok? Yon bò pou lemonn, yon bò pou legliz la. Paske legliz la, l ap konn sa rele le jijman. Gen moun ki di ke legliz la p ap jije. Wi, legliz la ap jije. Legliz la p ap jije menm jan avèk lèzenkwayan, piske l di nan 1 Pyè chapitre 4, le vèsè 17, 1 Pyè chapitre 4, le vèsè 17, kisa l di? 1 Pyè chapitre 4, le vèsè 17, ban m chèche l pou ou, mè byeneme, ban m chèche l pou ou, 1 Pyè chapitre 4, le vèsè 17, kisa l di? Kisa l di? Li di ke, car c'est le moment où le jugement va commencer par la maison de Dieu. Or, si c'est par nous qu'il commence, quelle sera la fin de ceux qui n'obéissent pas à l'évangile de Dieu? Sa vle di ke, wè, jijman sa, jijman sa, li pa vle di yon kondanasyon. Non, jijman sa, li pa vle di yon kondanasyon, paske legliz la pa ka kondane, paske Kris te vèse san l a la kwa pou legliz la. E sa k fè l di, il y a donc maintenant aucune condamnation pour ceux qui sont en Jésus-Christ. A jijman sa, legliz la pral konnen, mè byeneme, paske fòk legliz la, li pase devan le tribinal de Kris. Depi w wè tribinal, ou wè jijman ladan l. Sa se yon metafò Kris itilize pou l fè konnen legliz la ap jije. De kisa legliz la, ki jijman legliz la pral sibi? Sa w te konn ap fè isiba. Si w te konn ap fè bagay ki pa bon, ou pral jwenn repwòch. E si w te konn ap fè sa ki bon tou, ou pral jwenn dè konpliman nan men pèsonaj la. N avè m la legliz la? Alelouya! Gen lè w avè m aswè a, frè Dickenson. Ok, sa vle di epe a double tranchant, se yon bò pou lemonn, yon bò pou legliz la. Jiska prezan n avè m. E n ap avanse. Nou pral wè ke Kris, e oubyen m ka di ke legliz Pègam, legliz Pègam, li sinifi literalman sitadèl. Pran nòt wi legliz la. Legliz Pègam, li sinifi literalman sitadèl. Sitadèl. E nou pral gade, mè byeneme, Pègam, Pègam, se syèj de lopozisyon satanik. Pègam. Paske m te di lendi pase, m te di lendi pase, sèt legliz sa yo, se sèt vil. Sa vle di legliz yo pote non vil la. Sèt vil, anndan sèt vil sa, gen sèt legliz ki enplante anndan sèt vil. Efèz, Smin, Pègam, Tyatir, Sad, Filadèlfi, Lawodise. Sa vle di sèt vil sa yo gen sèt legliz. Anben, legliz Pègam, kote l plase a, mè byeneme, se syèj de lopozisyon satanik. Èske n avè m la? Legliz Pègam, se baz de fos relijyon payèn. N avè m la? Sa vle di, Mèt la pral di a legliz la, legliz Pègam, li di a legliz la, je sais où tu demeures. Je sais là, je sais que là est le trône de Satan. Sa vle di ke mèt la konnen kote legliz de Pègam plase, se le trône de Satan. Èske legliz la avè m? Sa vle di, jan m sot di a, Pègam, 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 se syèj de lopozisyon satanik, e Pègam osi, se baz, se baz de fos relijyon payèn. Èske legliz la avè m la? Èske w ap beni? Ok? Sa vle di ke Jezi pral di a legliz la, se vre kote w demere a, se twòn Satan, men ou ret, ou pa renye non m. Ou kenbe lafwa, menm o jou d'Antipas. Alelouya! Antipas, mes bien-aimés, c'est le pasteur de cette église. Se legliz la beni. Frè Floral, ou kanpe lwen, men. Ou kanpe lwen. Antipas, mes bien-aimés, c'est le pasteur de cette église, à savoir l'église de Pergame. Amen. Ayayay, m santi m ap byen pale. M santi m ap byen pale, m ap byen depoze. M santi m ap pale dò. E Antipas, se pastè legliz de Pègam. Nou pral gade ke Pègam, piske Pègam se baz de fos relijyon payèn, e mesye yo, yo pa dakò avèk levanjil Antipas ap preche a, nèg yo pral boule Antipas tou vivan, yo pral mete Antipas anndan fodò. Ay, gwo bagay, piti. Yo mete Antipas anndan fodò, epi yo lage dife sou sèvitè a. Yo boule l tou vivan. Se menm jan lòske Moyiz, lòske Dye te rele Moyiz pou l te moute sur la montagne de Sinaï, e pandan Moyiz anlè a, e pèp la pral fon vo dò. Pèp la pral fon vo dò, yo pral adore fo dò a. Anben, se konsa yo fon vo dò, yo mete Antipas anndan l, yo boule sèvitè a tou vivan. Pou ki rezon? Se paske l pa t vle negosye levanjil la. Ah, èske legliz avè m? Èske m gen moun avè m la? Nan yon amèn. Paske m pa preche nan simetyè la. Nan yon amèn. Nan yon amèn legliz la. Sa vle di ke Antipas di l p ap negosye levanjil la. Antipas di l p ap negosye l. Yo mèt touye l, yo mèt rache l, chen mèt manje l. Kanta negosye l p ap negosye l. Antipas di gade vèb negosye a, m pa genyen l anndan m mesye. Amèn Floryal. Antipas di vèb negosye a mwen menm, m pa genyen l anndan m. M gen vèb batay, m gen vèb konba anndan m. Sòlda Janjan. Ok. Antipas di, mesye, m p ap negosye. Nou mèt touye m, nou mèt rache m, mesye, m p ap negosye. A vle di, m santi nan tan an, tan an bezwen de santinèl, tan an bezwen, ayayay, tan an bezwen de konbatan ki di, mesye, gade, nou mèt rache m pou levanjil la. Mwen p ap negosye. Alelouya, paske mwen menm e deja, m ap make tan m nan mwen. Pastè André Muscadin ap make tan l lan. Mesye, m pa konn si n vle make tan an. M pa konn si n vle make tan an. Pastè Romario, m pa konn si w vle make tan an. Mwen menm e deja, m se yon santinèl nan tan pa m nan, m ap make tan an. Danyèl te make tan an. Malgre Danyèl an Babilòn, nan tè etranjè, Danyèl make tan an. Malgre Ekzekyèl an Babilòn, dak, ayayay, Ekzekyèl make tan l nan, mesye. Amen. Yes. Ah, nan make tan an. Fò pa pè mouri, Non. Paske mwen menm, ou wè, ou yon moun ki mouri, yon moun ki mouri an Jezikri, l ale, li genyen m wi. Li genyen m. Ou konn pou ki rezon l genyen m? Paske l kite m ap manje bout patat isi. Li kite m ap manje bout yanm isiba, isiba toujou. Li menm l ale, l genyen. Li genyen, mwen menm m ap batay toujou. E sa k fè l genyen m wi. Li genyen m. Mwen menm pèsonèlman, m pa dakò negosye levanjil la. M p ap negosye l e m ap batay pou m pa negosye l. Paske n ap viv lontan, yon tan ki difisil, yon tan ki dwòl. Ou dwe sovaj. Wè, pa fè levanjil la senp. M bezwen de jèn gason k ap tande la, ki dakò file zam yo, ki di yo p ap depoze zam. Lavi ou lamò, levanjil, levanjil. E levanjil m vle fè, m p ap negosye. Pa negosye l pou yon maryaj, pa negosye l pou yon rezidans, pa negosye l pou yon mari, pa negosye l pou yon telefòn. Levanjil la plis ke sa. Gade, gade, mes bien-aimés. Gade, bon, èske ou ka sipòte m? A pawòl m pral di a. Ou ka sipòte m? Nou ka sipòte m? Gade, levanjil la konn kite moun soufri, wi. Levanjil la konn kite moun pran imilyasyon. Gen de imilyasyon fò w pran l menm. Paske si w pa pran l, ou pa pran bon moun. Si w pa pran l, karaktè w pa fèt. Levanjil la konn kite moun soufri. Avè m, frè Floryal. Levanjil la konn kite moun soufri. Paske pou mèt la jwenn ou, fò w dakò soufri. Fò w dakò soufri. Paske gen de bagay, gen de bagay pou mèt la jwenn ou, fò mèt la kenbe w anndan soufrans. Soufrans lan li p ap dire lontan. Li gen pou l sispann. Èske legliz avè m? Menm jan levanjil konn kite moun soufri, levanjil konn leve moun tou. Paske levanjil la, fò l kite w pran wont lan men manman. Paske w mete espwa w twòp sou manman. Ou apiye twòp sou papa. Ou apiye twòp sou prezidan. Ou apiye twòp sou lòm. Levanjil la oblije kite w pou yon wont, pou yon desepsyon, pou konnen se Bondye k Bondye. Ou pa wè Aga? Aga pran lafuit devan metrès li, Sarayi. E zanj lan pral kwaze avèk Sara. Sa se la tewofani. Oubyen, paske se le ministè de Kris avan lenkanasyon. Ok, le ministè de Kris avan lenkanasyon. Nou pral wè anj sa, se la tewofani. La tewofani. E sa k fè mwen menm, m gon, m pote anndan m, sa son mistè l ye wi, m pote la tewofò e la kristofò. M gen sa yo rele la tewofò anndan m, m gen sa yo rele la kristofò anndan m. Sa son mistè. Pa gen moun ki ka konn sa. On mistè li ye. Ou avè m frè Floryal? Hein? Ou anvi di yon bagay? Ou mèt pale wi frè Floryal si ou anvi di yon bagay. Wi, pastè Jacques, wi. Levanjil la an swa, e jan e Kris te preche l lan. Donk, se yon levanjil, li tou di w men kisa pou fè. Paske levanjil la, kisa l ye? Li la pou li fasone w atravè pawòl e ke Kris li mete, bon, ann di presèp yo, e yon moun ki dakò pou swiv Kris, ya, yon moun ki dakò pou swiv Kris, gen disiplin fòk ou dakò mete yo, e ou dakò mete yo, e nou kapab di an aplikasyon. An aplikasyon, yes. Paske levanjil la pa t osi fasil depi nan tan e pase yo. Paske kisa l ye? Mentnan, nou kapab jwenn gen kèlke kretyen atravè legliz, e pafwa ki konn ap plenyen paske yon ti van soufle. Poutan, e dan lè tan pase, se pa t konsa. Li te osi pli difisil. Gade kòman yo brile sèvitè an vif. Antipas, tou vivan. Yo boule Antipas, yo boule Polikap, ki se le pastè de legliz. Le pasteur de l'église de Smyrne, yo boule misye tou vivan, tou vivan yo boule misye. Yo lapide sèvitè an Etyèn, Etyèn, yo lapide l. E malgre y ap lapide Etyèn, li pa t manifeste yon, bon, nou te kapab di yon hèn kont moun k ap fè l sa yo. Paske ki sa, li te, bon, nou ta kapab, nou ta di an swa, li se yon moun e petèt, bon, ki t ap, ki nan li menm ki konnen ke li gen yon kote li prale, se pa t pou mal li, men se te pou byen li. Paske Labib di, moun ki vle sove lavi l, l ap pèdi l, men moun ki pèdi lavi l akoz pawòl mwen, li va genyen l ankò. Yeah. E sa fè ke menm jan levanjil ka kite w pran wont, levanjil konn leve moun an dinite. Levanjil konn leve tèt moun. Ok, levanjil konn leve tèt moun. E sa k fè ke, gade, gen soufrans, gen soufrans anndan sanktifikasyon an. Paske depi w dakò sanktifye lavi w, gen soufrans anndan l, mè byeneme. Konbyen jenn fi k ap tande m? Konbyen jenn gason k ap tande m nan lè sa a? Konbyen madan marye k ap tande m? Anndan sanktifikasyon an, gen sa yo rele soufrans ladan l. Men sanktifikasyon an pa ka mennen m nan lanfè. Pa gen moun ki dakò rete dan la sanktifikasyon pou l mennen l nan lanfè. Yes. Salmis lan chante yon kantik, li di, Qui pourra condamner ceux qui sont délivrés et qui marchaient dans la sainteté. Et dans le verset, Jean chapitre 12, et je crois, chapitre 12, Jean chapitre 12, le verset 26, w ap wè kote Kris ap di konsa, si yon moun ap sèvi l, Papa m, yon moun ap sèvi m, se pou l swiv mwen. Wè, se pou l swiv mwen. Se, alò, atansyon. Wè, li di si yon moun ap swiv, chapitre 12, vèsè 26, li di si yon moun ap sèvi m, se pou li swiv mwen. E kote m ye, se la li va ye tou. Yes. E pli ba, l pral di konsa, Papa m ap leve tèt nou tout moun ki ap swiv mwen. Yes. Bondye a fidèl, man. Bondye a fidèl. E nou pral antre, nou pa prè, paske nou wè tan ap kouri a cheval avèk nou. E nou ap antre kounya, nou pral gade ke nou wè Antipas, se pastè legliz de Pègam. Yo boule Antipas. tou vivan, ah, tou vivan, paske Antipas te di ke li menm, li p ap negosye l. Hein, li p ap negosye levanjil la. Konbyen zanmi k ap gade m sou televizyon la, hein, ki di yo p ap negosye l? Vèb negosye a, nou pa genyen l anndan n, mesye. Nou a chalòm. Pastè André Muscadin pa gen vèb negosye anndan l. Hein, pa gen, mwen menm pèsonèl, m pa gen vèb negosye anndan m. E vèb batay m gen anndan m. Vèb konba m gen anndan m. E sa k anndan m mwen menm. Antipas di l p ap negosye l. E yo tiye Antipas, yo boule l tou vivan. E nou pral wè ke, mè byeneme, e lòske Antipas fin mouri, legliz la pral dakò, oubyen legliz la pral aksepte de doktrin antre anndan l. E sa fè Kris pral repwoche legliz de Pègam. A raple ke nan sèt legliz yo, gen de legliz ki pa jwenn repwòch. Legliz ki pa jwenn repwòch yo, se legliz de Smin e legliz de Filadèlfi. De legliz sa yo, legliz pafè. E legliz ki jwenn repwòch yo, legliz d'Efèz, legliz de Pègam, Tyatir, Sad e Lawodise. Nou pral wè repwòch de legliz de Pègam. Kris pral di a legliz la, mais j'ai quelque chose contre toi, c'est que tu as là des gens attachés à la doctrine de Balaam, qui enseignait à Balak à mettre une pierre d'achoppement devant les fils d'Israël, pour qu'ils mangent des viandes sacrifiées aux idoles et qu'ils se livrent à la débauche. Sa se premye doktrin ki travèse legliz de Pègam. E dezyèm doktrin nan, se la doctrine des Nicolaïtes. Doktrin des Nicolaïtes la, avè mwen legliz la. E legliz d'Efèz te rejte doktrin sa, e legliz Pègam li menm, li aksepte doktrin nan. Nou pral gade ke, e pou nou elabore, pou nou elabore sou la doctrine de Balaam, e fòk nou retounen, fòk nou fè yon aryè plan an Jenèz, an Jenèz chapitre 19, nou pral gade ke, an Jenèz chapitre 19, nou pral gade listwa de lo, paske la doctrine de Balaam, nou pral wè Balak ki se le roi de Moab. Kiyès Moab yo ye? Nou pral wè ke les Moabites se les descendants de Lot. Lòske Lot kite Sodòm, Lot al nan yon lye ki rekile, de pitit Lot yo, yo pa ka jwenn gason e yo pral fè papa sou, yo pral rantre nan relasyon avèk papa. Èske n avè m la legliz la? Yo pral rantre nan relasyon avèk papa e yo pral arive ansent pou papa. E lòske y arive ansent, premye a ki se lene a pral fè yon pitit, li pral rele l Moab. Moab ki se les Moabites. Èske n avè m la legliz la? Moab ki se les Moabites. E dezyèm lan, li pral fè yon pitit ki rele Ben-Ami, ki se les Ammonites. N avè m la? N avè m legliz la? Ki se les Ammonites. Ebyen, les Moabites, e pandan Izrayèl sòti an Ejip, e pèp la ap grandi, lòske l rive nan plèn de Moab, wa Moab la wè e kòman pèp sa ap gwosi, li p ap ka sipòte l, li ekri a Balaram ki se yon deven, Balaram ki se yon bòkò, nou ka di an kreyòl, Balaram ki se yon moun ki konn pase leson, dans la magie, ok, li voye chèche Balaram, paske gon echanj li pral fè avèk Balaram. E li ekri osi avèk les anciens de Madian. Ou avè m la, piti? Yeah, yeah, yeah. Les Madian, se les descendants, oubyen m ka di les Madianites, se les descendants de Ketura. Èske n avè m la legliz la? Se les descendants de Ketura. Nou wè Ketura, aprè la mort de Saraï, la femme d'Abraham, e Abraham pral pran yon fanm an Madian ki se Ketura, li pral fè sèt pitit ansanm avè l. E Balak avèk les anciens de Madian, Yo pral met tèt yo ansanm. Yo voye chèche Balaram pou vin modi le peuple de Dieu. E nou wè ke e Balaram li menm, nan kat sèmon, nan kat sèmon, e Balaram pral pwononse, e Balaram pa ka modi le peuple de Dieu. E sa k fè ke nan dezyèm nan, la nou gentan nan Nonb chapitre 22, nou gentan nan Nonb chapitre 22, nan dezyèm orak la, puiske Balaram pwononse kat orak, li pa ka modi le peuple de Dieu. Nan dezyèm orak la, Balaram pral di a Balak, tande Balak, tande Balak, gade, Dieu n'a pas un homme pour mentir, ni le fils de l'homme. Ah, mesye, nou lage. Ni le fils de l'homme pour se repentir. Sa bouch li di, men l akonpli. Sa vle di ke, amen, Balaram entèlijan, m si e sèten, Balaram te konn pasaj sa, amen, lòske, an Jenèz chapitre 12, lòske Dye pral rele Abraram, li pral beni Abraram. Sa vle di, Dye beni Abraram, pa gen moun ki ka modi le peuple de Dieu, ki se Izrayèl. Alelouya. Yes. Sa vle di pa gen moun ki ka modi pèp Bondye a. E sa fè m konprann, gon bagay m vin reyalize le frè Dickenson. Alelouya. Ènmi k ap vin kanpe devan w lan, se pa ènmi lwen, men se ènmi anndan. Èske legliz la avè m? Se ènmi anndan. Nou pral gade les Moabites ki pral kanpe devan Izrayèl. Se pa moun lwen, se les descendants de Lot. Bon bagay, gon presizyon m bezwen pote la, m pral ba w pale wi. Gon presizyon m bezwen pote. Abraram, papa Abraram fè 3 pitit. Li fè Abraram, li fè Aran, e li fè le papa Rebecca, comment il s'appelle encore? Nachor, li fè Nachor. Sa vle di 3 pitit. Nachor se papa Rebecca ki marye avèk Izarak, e Abraram fè Izarak, e Aran pral fè Lo. Sa vle di Lo se neve Abraram. E Abraram se le père de la foi, ki se le descendant des Hébreux. Sa vle di ke les Moabites pral kanpe devan Izrayèl. Sa vle di, e fanmi, fanmi k pral kanpe. Sa vle di ke moun k ap kanpe devan w lan, se pa etranje li ye, se fanmi li ye. E sa k fè nou pral gade, mes bien-aimés, Amen, alelouya. Nou pral gade les Amalécites, ki se les descendants d'Amalek, yo pral kanpe devan Izrayèl lòske Izrayèl sòti an Ejip, nan dezè a. Ah, Pastè Jacques, sa se yon gwo bagay. Pa bliye, gen de moun, Pastè Jacques, lè yo antre lakay yo, frè, ah, pi gwo ènmi an se lakay li pral soti. Pa bliye, ou ka panse se yon moun deyò k ap fè w mal la. Non. Non, pa bliye, moun k ap fè w mal la, se anndan w toujou li ye. Moun k ap fè w mal la, se anndan lakay ou, se anndan mezon w. Li manje nan menm bòl avè w, l ap benyen nan menm goblè avè w, l ap bwè nan menm goblè avè w. Wi, Pastè Jacques. Yes. Ah! Veye w, madanm. Ènmi an pa lwen w. Non. Ènmi an li anba pye w. Wi. Se pa vre, madam Florial? Amen. Li anba pye w. Yes. Sa vle di ke les Moabites, wa de Moab, li pral kanpe kont les enfants d'Israël. Men an verite, sa Bondye beni an, mes bien-aimés, li beni l nèt. Bezwen kèlke zanmi ki sou televizyon la, ki sou YouTube la, sou Facebook, ki sou radyo a, gade ki vle dekouraje, ènmi an di l ap modi l. An verite, m di w, ènmi an pa ka modi w, pitit mwen. Jenn fi, ènmi an pa ka modi w. Sa Bondye te di w la, l ap fè l. Bondye te di l ap marye w, l ap marye w nan boul machwè ènmi an. Hein? Non, pa gen moun ki ka modi w, pitit. Non. Ou mèt kwè l. Paske Bondye beni w deja. Tout sa Balaam fè, li pa ka modi le peuple de Dieu. Li echwe. E Balak ki se le roi de Moab pral rive yon kote, li fache, li di Balaam, gade, retounen lakay ou. Se pa pou sa m te rele w. M te rele w vin modi pou m w beni. Ah! Gon bagay ki chanje la. Ou wè sa k chanje a? Moun ke ou panse w al peye pou fè w mal la, w al peye pou l atenn komès w ap fè a pou l rale l la, se moun sa pral di, ah! Mwen wè yon dife la wi. Yes. M pap ka apwoche non, paske moun sa, mwen wè yon benediksyon nan li. Moun sa m p ap ka modi l. Moun sa w voye m vin touye a, m pa ka touye l. Moun sa w voye m vin bay pwazon, m pa ka ba l pwazon. Moun sa m vin depoze poul pou li a, l pa ka pran. Paske l beni deja. Li beni. Wi. Anben, se sa k fè ke Izrayèl, Balaram pa ka modi Izrayèl. Non. Paske Dye te gentan beni l. An Jenèz chapitre 12, Dye te rele Abraram, li te beni Abraram. Li te beni l. Li te beni l. E sa k fè ke Balaram, tout, pandan kat orak, Balaram pa ka modi le peuple d'Israël, le peuple de Dieu. Amen. E nou pral gade, mes bien-aimés, dezyèm doktrin ki antre anndan legliz de Pègam. E sa fè ke fè levanjil la, li egal batay. Fè levanjil egal batay. Fè levanjil egal konba. Èske legliz la dakò avè m? Fè levanjil la, li egal batay, li egal konba, li egal gè, li egal afwontman. Amen. Oh. Ayayay. Yes. Fò w batay. Depi w dakò fè levanjil serye, fò w batay. Si w ap fè levanjil dlo sikre, ou pa p batay. Men nou pa kò, depi w dakò fè levanjil serye, levanjil syèl. Ou wè moun ki pral nan syèl, se moun k ap batay. Moun k ap batay. Nou pral gade dezyèm, paske gon kote m vle rive, gon kote m vle ale, se Jerizalèm. Gon bagay m vle wè avèk legliz la pi devan la. M vle moutre legliz la, men pou ki rezon w dwe batay? Men pou ki rezon w dwe batay? Mwen menm Edè Jak, m toujou renmen di sa, m ap batay pou laglwa. Paske m konnen, piske m ap batay pou laglwa, paske à la voix d'un archange, m oblije kite latè. Yes. À la voix d'un archange, m oblije al fè wout mwen. Menm latè m p ap viv batay. Menm fatra m p ap viv batay. Amen. Oh! Se pou sa m ap batay mwen menm. Paske m oblije batay, paske m konnen Kris fè m pwomès, pèsonaj la di m, à la voix d'un archange. À la voix d'un archange, m ap kite lajan isiba. À la voix d'un archange, m ap kite bèl mezon an, m ap kite bèl machin nan, m ap kite rezidans lan, m ap kite viza, à la voix d'un archange. Dakò avè m nan legliz la? À la voix d'un archange. Ou oblije kite latè. Paske depi w ap batay, gon lè, pèsonaj la ap di, Edè Jak rantre nan baz. Edè Jak vin jwenn mwen. Legliz la vin jwenn mwen. Pastè André Muscadin vin jwenn mwen. Paske ou fin batay. Ou fin batay. Ou pa wè lapot Pòl fin batay? Lapot Pòl di, j'ai combattu le bon combat. E nan fen lavi l, lapot Pòl di, m fin batay. E pèsonaj la di, apot vin jwenn mwen. Ou pa wè, pandan, amèn, pandan, amèn, Etyèn fin batay, paske Etyèn ap pwononse yon diskou, nèg yo soulve kont Etyèn, nèg yo lapide Etyèn, nèg yo pran Etyèn, yo tire boulèt kanon, e boulèt kanon sa yo, yo transfòme, alelouya, an boul koton pou frape Etyèn, alelouya, se legliz la avè m, amèn, boulèt kanon sa yo, yo transfòme an boul koton pou frape Etyèn, e sa fè m renmen, alelouya, amèn, jeneral sa ki di, boulèt kanon se pousyè, kretyen, amèn, lòske ènmi ap tire boulèt sou ou, se pousyè yo ye. Floryal pa avè m non, ou lwen Floryal. Ok, sa vle di ke, mes bien-aimés, nan dènye tan an, levanjil pratik la, li oblije preche. Levanjil pratik la, li oblije preche. Èske n dakò avè m la? Se vre, levanjil teyori a dwe preche, wi, men levanjil pratik la dwe preche. Lòske m wè gon sè, li pa gon sandal, mwen menm Edè Jak, mwen dwe pran lajan nan pòch mwen, m achte sandal la ba li. Lè m fin achte sandal la, m pa dwe mande l regleman. M pa dwe mande l pou m ekri sou kaye a. M pa dwe mande l pou m sal kaye a. Langaj tande, wi. Gen de moun, gen de moun, levanjil pratik la, kisa l ye? Kisa l ye? Shalom fè l. Ou pa wè Shalom bay ti granmoun yo manje? A levanjil pratik. Lòske ou gon, ou yon moun, yon sèvant anndan legliz la, l malad, ou wè l pa ka egzekite preskripsyon an, ou pran preskripsyon an, ou egzekite l. Lè w fin egzekite l, ou pa mande l anyen. Ou pa mande l pou l ba w yon kiyè dlo fre nan fontèn nan. E nou pral fè, nou pral fè, nou pral fè djòlè tou. Paske Labib di sa w bay a men goch, men dwat pa bezwen konnen l. Paske lòske w wè moun nan dan le bezwen, lòske l grangou, ou ba l yon pla manje, lòske w wè moun nan bezwen yon bagay, ou ba li l, Pa gen règleman. Sa se levanjil pratik la, mesye. E sa ke nan dènye tan, levanjil pratik la oblije preche. Levanjil pratik la oblije preche. Paske si sèvant lan wè l pa gon sandal, fò w ba l sandal la. Lè w ba l sandal, ou pa bezwen di moun ou te achte sandal ba li. E ou pa bezwen mande l tou pou mande mògo a, pou bay mògo a yon dan. Non, ou pa bezwen fè sa. Ou pa bezwen fè sa. Ou ba li l pou la glwa de Dye. Mwen menm pèsonèlman, nou pral antre wi, paske gen bagay la pou n pale wi. Gen bagay la pou n pale wi. Mwen menm pèsonèlman, m raple gon lè, gon lè, menm yon soulye m pa t posede. Sa, gen anpil òm de Dye m tande k ap temwanye sa. Mwen menm gen temwanyaj la. Yon grenn soulye. Lè m rive legliz la, li pete anba pye, anba nan talon. Menm ajenou m pa ka mete pou m priye. Menm ajenou m pa ka mete pou m priye. E kounye a, Dye fè gras, m gen yon kantite pou m mete. Sa vle di, si gen mwen jwenn yon moun ki pa kapab, m oblije ede l. Lè m fin ede l, m pa bezwen mande l yon bagay an retou. Sa se levanjil pratik la. E, mè byeneme, nou pral gade an legliz de Pègam, gen yon doktrin, yon dezyèm doktrin ki travèse legliz la, ki se la doktrin de Nikolayit. Nikolayit, mè byeneme, m raple m te wè sa nan legliz Efèz, nan premye lendi, nan dezyèm lendi nou t ap rantre nan tematik sa a. Nou pral wè ke Nikola, se li fè pati de sèt dyak, oubyen kolòn de Jerizalèm nan te chwazi pou te pran swen legliz la. E lòske nan Akte 6, lòske yo pral chwazi dyak sa yo, yo te bezwen 3 bagay, 3 eleman ki se yon bon temwanyaj, fò dyak la ranpli avèk sajès. Ou avè m, frè Foyal? Fò dyak la ranpli avèk lespri. 3 bagay sa yo. Frè Dickenson, pase mwen. Ok, 3 bagay sa yo, fòk li te genyen l. E yo jwenn li anndan Nikola. E Nikola pral rive yon kote, Nikola pral abandone de la fwa. Nikola pral lèse sa. Nikola pral antre legliz de Efèz dan fos doktrin, pou l tonbe dan lapostazi. E legliz Efèz, li rejte doktrin nan. E legliz de Pègam, li menm, li resevwa doktrin sa a, ki se la doktrin de Nikolay. E sa fè Kris pral di a legliz la, je viendrai, je viendrai à toi bientôt, et je les combattrai avec l'épée de ma bouche. Èske w avè m nan legliz la? Amèn, alelouya. Yes. Sa vle di de doktrin travèse legliz. Legliz de Pègam, la doctrine de Balaram e la doctrine de Nicolayit. Se de doktrin sa yo ki travèse legliz la. Gloire à Dieu. Gloire, alelouya. Nou pral antre dan lapriyè, men avan n antre dan lapriyè, ban n touche an vekra legliz de Pègam la ansanm avèk ou. Avan ke nou antre nan vekra legliz la, le vekra de legliz de Pègam, m vle pataje sa avèk ou. M vle fòtifye legliz la. Men poukisa w ap batay? Nou pral gade nan Matye chapitre 17, sur la montagne de la transfiguration. M pral pèse revelasyon sa ansanm avè w. Pou m montre legliz la gon avangou. Paske gon salmis ki di, j'ai vu au ciel déjà sur cette terre. Pandan w ap viv sou tè a, ou dwe gen gou. Ou dwe goute syèl la. Ou dakò avè m wi? J'ai vu au ciel déjà sur cette terre. Nou pral gade ke sur la montagne de la transfiguration, gen 3 bagay la. Nou pral gade Eli pral parèt, Moyiz pral parèt dans la gloire. Moyiz ki reprezante la résurrection des saints. Tande rema byen. Piske Moyiz te mouri, li te antere a Morab an Detewonòm 34. Moyiz te mouri. E Moyiz pral parèt dans la gloire. Moyiz li reprezante lalwa e Moyiz reprezante la résurrection des saints. E nou pral gade, mes bien-aimés, Eli, Eli li reprezante l'enlèvement de l'église. E Eli reprezante osi le prophète. Èske legliz avè m la? Eli reprezante le prophète et l'enlèvement des saints. Puiske Eli te anlve an 2 Wa chapitre 2 le verset 11. Eli te anlve, Eli reprezante l'enlèvement des saints. E nou pral gade ke, mes bien-aimés, lòske Jezi pral sou montay la, Jezi ale avèk tou lè 12 disip yo. Lè l rive anba mòn nan, li pran twa ladan yo. Li pran Jak, li pran Jan, li pran Pyè. Li kite lè, li kite rès nèf la anba mòn nan. Twa sa yo, mesye, kisa yo reprezante? Twa mesye sa yo reprezante legliz ki dan laglwa ansanm avèk Kris. Èske n avèk mwen? Avè m? E rès nèf mesye yo ki rete anba mòn nan, yo reprezante Izrayèl ki rete anba mòn nan, piske Izrayèl se yon pwostitiye, Izrayèl poko ka dan laglwa, Izrayèl poko restore. Èske legliz avè m la? Yes. Legliz la, Jan, Jak, Pyè ki sou la montay de la transfigirasyon, mesye sa yo reprezante legliz la ki dan laglwa. Piske Eli, Moyiz parèt dan laglwa, Jezikri, legliz la ansanm avèk yo. Legliz la dan laglwa. Yes. E Izrayèl anba mòn nan. Izrayèl pa ka rantre dan laglwa paske Izrayèl poko restore. Izrayèl son pwostitiye. Kisa m vle di pa la? Izrayèl son pwostitiye. Nan Oze chapitre 2, nou pral gade, Dye pral di avèk Oze, pran Gomè, marye avè l pou mwen. Yon jenn ti gason, Dye pral di l marye avè l avèk yon fanm pwostitiye. Oze, li reprezante le Dye fidèl. E Gomè, li reprezante li menm Izrayèl, ki se yon pwostitiye. Èske n avè m la legliz la? M anlè wi menm. M anlè, m de wo nivo la. M wo la. Gomè reprezante Izrayèl ki se yon pwostitiye. E sa ke legliz la, legliz la se yon ras eli li ye. Mesye, e sa ke piga nèg sal legliz la, pa sal ras la, pa sal li. Ras la se yon ras sen li ye, se yon sasèdòs li ye, mesye. Èske legliz avè m la, mesye? Pa sal li. Depi w lan peche w sal li. Depi w lan pederas ou sal ras la. Depi w lan mètdam ou sal ras la. E sa k fè legliz la vyèj. Legliz la vyèj. Glwa a Jezi. Yes. Shalom, Shalom FM. Nou pral gade ke pou n antre nan lapriyè. Les vaincra de l'église de Pergame. Li pral di ke a celui qui vaincra, je donnerai la manne cachée. La manne cachée sa se pou legliz la. La manne nan kache. Ou lwen frè Florial, ou lwen. Ok? La manne cachée se pou legliz la. Nou pral wè Izrayèl, Dye gen de pèp, Izrayèl e legliz. Izrayèl te gentan manje la manne pa l la dans le désert. 40 ans, Izrayèl fè l ap manje la manne. E legliz la ki se dezyèm pèp Bondye, li la manne pa l la kache li menm. Èske legliz avè m? La manne pa l la kache. E l pral di ke, et je lui donnerai un caillou blanc, et sur ce caillou est écrit un nom nouveau. Moun ki venkè yo, moun ki batay ki genyen an, an Kris, pèsonaj la, li pral ba yo yon kayou blan. Kayou blan, nou wè blan se la pureté. Li pral ekri yon non nouvo sou plak sa pou l remèt venkè a. E non ki pral sou plak la, se moun k ap resevwa plak la k ap konnen non an. E sa k fè non Edè Jak la, s on non lemonn, s on non isiba l ye, e non latè l ye. Ou konprann, se non latè l ye. M pral gon lòt non. Lòske m rive nan syèl la, lòske m rive bò pèsonaj la, gon lòt non m pral gen. E sa k fè mwen menm, lòske m rive nan syèl la, m pral adore san fen. M pral rantre nan kè dadorasyon syèl la, m pral adore. Sa vle di la, menm si m te gen vwa tòl, m ap adore san fen. Se vre, m pa ka adore nan kè dadorasyon Shalom nan, paske m pa gen bèl vwa, men nan syèl la m pral adore, m pral antre nan kè dadorasyon syèl la. Èske legliz avè m la? Glwa a Jezi m nan. Alelouya. Amèn, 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 amèn. Glwa a Jezi. Legliz ou pral manje lamann kache. Lamann kache. Ou pral manje le pain de vie. Le pain de vie. Amèn, alelouya. Amèn. Lamann sa, li kache. Imedyatman legliz la li anlve, imedyatman legliz la rive dan la glwa, legliz la pral manje lamann kache. Lè sa lamann nan p ap kache ankò. Lamann sa, li se Jezikri. Lamann nan se Jezikri. Èske legliz avè m? Lamann nan li se Jezikri. Glwa a Jezi nan. Ebyen, lè ap kouri sou nou, nou pral pran kèlke zanmi ki pral fè deklarasyon sa. Aprè sa pou nou antre dan lapriyè. Sè Claudine prepare w, prepare w le frè Dickinson, prepare w, pran telefòn sa mwen please. Le frè Dickinson, pran telefòn yo pou mwen please. Nou bezwen kèlke zanmi ki pral rele n la. Yes. Ki pral fè deklarasyon pwisant sa sou lavi yo. Gloire à Dieu. Yes. Yes. S on konba l ye. Mèt ban m de sa yo, frè Dickinson. S on konba l ye, s on batay li ye. Ou s on venkè, pitit mwen. Ou s on venkè, vle pa vle, ou s on venkè. Glwa a Jezi non. Lokal la pa bon, frè Dickinson. Ebyen, 617 642 30 99, 617 642 30 99. M bezwen kèlke zanmi, rele m kounya, fè deklarasyon sa sou lavi yo. M p ap negosye levanjil la. Nenpòt jan sa ye, m p ap negosye. Alelouya. Èske ou vle fè deklarasyon sa sou lavi w? Mwen rele Eder Jacques, m ap tande radyo a Dèlma 33. Nenpòt jan sa ye, m p ap negosye levanjil la. M p ap negosye levanjil la. 617 642 30 99. Ban m lokal la, frè Dickinson. Ban m lokal la. Gloire à Jésus, non. 47 79, 47 79 70 22. Gloire à Jésus, gloire à Dieu. Zanmi YouTube mwen yo, yo ka pataje sa, yo ka pataje pawòl sa. M p ap negosye levanjil la. Nenpòt jan sa ye, m p ap negosye. Yo mèt touye m, m p ap negosye. Yo mèt rache m, m p ap negosye. M p ap negosye l pou lemonn. M p ap negosye l pou viza, non. M p ap negosye l pou machin. M p ap negosye l pou lemonn. M p ap negosye l pou mezon. Non! Levanjil la plis ke sa. Gloire à Jésus, nou gon zanmi entènasyonal a ki nou dizon bonsoir, shalom, bonsoir. Alo, bonswa, Bondye beni nou, se sè Roselor k ap koute nou depi PNP. Ok, la sè Roselor. Salye nou nan non Jezi, pastè Eber, m salye sè madanm ou, m salye tout staff la. Ok. Tout pastè ki avèk ou. Nenpòt jan sa ye nan non Jezi, mwen p ap negosye. Yes. Mwen p ap negosye Jezi m nan. Nenpòt sa ènmi an ta fè pou l ta jete m atè, mwen p ap negosye. Non, pa gen negosyasyon la. Nou pa gen vèb sa anndan. Jiskaske Jezi retounen o non de Jezi. O non de Jezi. Bondye m nan beni w la sè Roselor. Amen, m resevwa. Bondye m nan beni w. N ap pale. Mete non m nan kaye bakòp la. Bondye beni w. Ebyen ok, n ap fè sa la sè Roselor. Bondye beni w. Bondye m nan beni w. Paske de mond lan prale de mal an pi. Paske la Bib di ke l'amour du plus grand nombre se refroidira. S on tan de refwadisman li ye. Nou gon zanmi lokal a ki nou dizon bonswa. Shalom, bonswa. Shalom, bonswa. Alo? Byen malerezman zanmi an pa la, byen malerezman zanmi an pa la. Zanmi an pa la. Ann pran lòt zanmi, ann pran lòt zanmi. Alo, shalom, bonswa. Shalom, bonswa. Alo? Shalom, bonswa. Pale un peu plus fort. Wi, bonswa. Wi, bonswa. Se Manis m ap koute depi Kafou. Ok. Alelouya. Gloire à Jésus. Bondye m nan beni w. Nou gon zanmi entènasyonal à qui nous disons bonsoir. Bondye beni w pastè. Mwen resevwa li. Non m se sè Victoria depi Columbus Florida. Yes. M pap negosye Bondye m nan pou pèsòn. Non, pa gen negosyasyon la. Nou pap negosye l. Yes. Wi, priye pou pitit gason m ki bezwen fè yon pitit. Nou pa. Renmen Bondye beni fwaye li avèk ou pastè ke li pastè Wilson. Ok, n ap fè sa sister. Bondye beni w, nou pral fè sa toutalè. Nou pral fè sa toutalè. Mwen resevwa li, mwen resevwa li. Zanmi YouTube mwen yo, m mèt, ou mèt deklare pawòl sa, m pap negosye levanjil la. Ou wè Antipas, yo boule l tou vivan paske l pa vle negosye. Nou pral wè Polikap, yo boule l tou vivan paske l pa vle negosye. Pa gen negosyasyon la menm. Shalom, bonsoir. Nou resevwa l. Mwen se sè Clerna kap koute w dènye, menm si sa m rankontre sou chemen an, mwen pap negosye levanjil la. Yeah, syèl tèt dwat, syèl pou nanm mwen. Ok, Bondye m nan beni w sister, Bondye m nan beni w, Bondye m nan beni w, Bondye m nan beni w. Nou gon zanmi entènasyonal nan à qui nous disons bonsoir. Shalom, bonsoir. Wi, bonswa, shalom. Bonswa shalom. Mwen pou sa mwen vle nan syèl pam nan fò pou mwen. M pa wè lè damou sa pou fèm negosye pou Yes. Pa gen negosyasyon la. Ok. Bondye m nan beni w sister. Bondye m nan beni w. Shalom bonsoir. Shalom bonsoir. Bondye beni w pastè. Nou resevwa li. Wi nenpòt jan sa ye mwen pap mwen pap negosye levanjil mwen an malgre map soufri Yes. pitit mwen malad mwen bezwen anpil bakòp priyè pou gerizon. Yes. Nou pral priye toutalè. Nou pral priye. Map fè pou mwen antre m pa ka. Se kòman w rele, se kòman w rele kote w kapte radyo a? Mwen se Lostani Louis Jean, se Philadelphia m ye la. Ok, Philadelphia. Rete konekte ansanm avèk nou. Konekte avèk nou, nou pral priye toutalè. La sè Claudine prepare w. Ok, rete konekte. Bondye m nan beni w, sister. Zanmi lokal la, bonswa. Zanmi lokal la, bonswa, bonswa, bonswa. Wi, bonswa. Shalom, bonswa. Malerezman, zanmi an pa la. Shalom, bonswa. Wi, bonswa. Votre nom, la zone d'écoute. Ok. Ok. Yes, pa gen negosyasyon la. Nou pa gen dwa negosye levanjil la. Ok. Depi w negosye levanjil la, ou negosye syèl ou tou. Ok, depi w negosye levanjil la, ou negosye syèl ou. Shalom, bonswa, shalom, bonswa, shalom, bonswa. Entènasyonal la, bonswa. Wi, bonswa, shalom, bonswa. Yes. Votre nom, votre nom, votre nom? Mercia. Kote w ap tande radyo a la? Philadelphia. Moun Philadelphia ou konekte. Rete branche, rete branche, nou pral antre dan la priyè toutalè. Shalom FM. Woy! Zanmi, zanmi YouTube mwen yo. Zanmi YouTube mwen yo, deklare sa sou lavi w. M p ap negosye levanjil la. Nenpòt jan sa ye, m p ap negosye l. Ayayay, nou gon zanmi entènasyonal à qui nous disons bonsoir, shalom, bonsoir, shalom, bonsoir. Alo, alo, bonswa. Wi, bonswa, shalom. Bondye beni w, mon frè. Mwen resevwa li. Nou pral antre dan lapriyè toutalè. Jis w ap deklare sou lavi w, mwen p ap negosye levanjil la. Oh non, sa la pou sa m p ap negosye l vre. Yes. Amen, rete la, nou pral antre dan lapriyè toutalè. Pa gen anyen k ap fè m negosye levanjil mwen. Yes. Amen, rete la sister pa m, nou pral antre dan lapriyè. La sè Mariola Smith, nou p ap negosye l. La sè Dietude, nou p ap negosye l, tande. Madam Jacques, nou p ap negosye l. Shalom p ap negosye levanjil la. Levanjil syèl la, Shalom p ap negosye l. Non! Shalom p ap negosye l. Levanjil syèl. Shalom p ap negosye l. Mwen menm m gen so anlèvman nan lavi m. M gen so anlèvman anndan m. M p ap negosye l. Woy! M p ap negosye levanjil la. Nenpòt jan sa ye, mesye. Nenpòt jan sa ye, m p ap negosye l. Ann pran de zanmi ankò pou n antre dan lapriyè. Ann pran de zanmi ankò pou n antre dan lapriyè. La sè Claudine Dieudonné, prepare w, prepare w, prepare w. Shalom, bonsoir. Wi, bonsoir. Mwen salye tout panèl la. Ok. Non pa m se Sè François yo ye pou kèlkeswa lè sitiyasyon an. Waw, byen malerezman apèl la koupe. Apèl la koupe. Nou gon yon dezyèm zanmi, yon lòt zanmi. Shalom, bonsoir. Wi, bonsoir. Yeah, jiskobou. Ok, Bondye m nan beni w frè m. Kenbe la. Yes, kenbe la. Ok, n ap tann ou. Bondye m nan beni w. Ok, Bondye m nan beni w. M resevwa l. Nou resevwa l frè mwen, ok? Bondye m nan beni w. Yes. Ebyen, nou pral antre dan lapriyè. Nou pral antre dan lapriyè. Zanmi YouTube yo ka ekri sa anba live lan. M p ap negosye levanjil la. M p ap negosye levanjil anlèvman an. M p ap negosye levanjil syèl la. M p ap negosye levanjil difisil la. Levanjil asosi a. Levanjil piman bouk la. Levanjil amwaz la. Non, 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 non. Eder Jacques p ap negosye l. Non, sa a se konviksyon pa m mwen menm. Se konviksyon pa m, m p ap negosye. Paske fò m wè a Jezi. Fò m kwaze avèk Sovè a. Fò m kwaze avèk Eli. Fò m kwaze avèk Enòk. Fò m kwaze avèk lèzansyen. Fò m kwaze avè yo. Avèk Pòl, Pyè. Fò m kwaze avèk yo, mesye. M pa gen dwa negosye. Glwa a Jezi. Ebyen, nou pral antre dan lapriyè. Sè Claudine, men rekèt de priyè. M p ap negosye l. Nenpòt jan sa ye, m p ap negosye l. Nenpòt jan sa ye, m p ap negosye l. Nenpòt jan sa ye, m p ap negosye l. Se rekèt de priyè sa. Atake pou nou la glwa de Dye. Atake pou nou la sè Claudine Dieudonné. Tes adversaires fuient devant ta face. Saint, saint, saint est l'Éternel des armées. Men n apwoche devan twòn de gras ou, Seigneur Dieu, avèk chak grenn moun, Seigneur. Nan moman sa, Pè Sen ki p ap negosye levanjil yo an, Seigneur. Men n ap remèsye w nan moman sa, n ap remèsye w, Seigneur Dieu, pou gras ou, pou lanmou, pou fidelite w anvè nou menm, Seigneur Dieu. Mèsi, Seigneur, mèsi pou levanjil de gras. Mèsi Seigneur pou la pwopagasyon, pou temwayaj yo Seigneur Dieu, paske nan moman sa gen anpil moun ki pral temwaye Seigneur Dieu, aswè a Pè Sen tanpri nan moman sa kanpe pou yo, paske gen anpil moun Seigneur Dieu kap soufri nan ligne nan Seigneur Dieu, paske yo pap negosye levanjil yo an Seigneur Dieu, yo pap negosye Pè Sen, papa tanpri yap soufri Pè Sen, yap soufri papa cheri, papa kanpe pou yo nan moman sa, pale pou yo, aji pou yo Seigneur Dieu, papa tanpri kanpe pou chak grenn moun Pè Sen ki santi Pè Sen yo pa kapab ankò Seigneur Dieu, papa kanpe pou yo paske Pè Sen yo di levanjil ou lanmò, amèn, Pè Sen tanpri aji nan moman sa Seigneur Dieu, leve kanpe pou yo, pale pou yo, amèn, alelouya, paske ou pa gen onde de variation Seigneur Dieu, paske tu n'es plus Dieu de mentir ni fils de l'homme pour se repentir, men sa w di avèk bouch ou, men w prè pou akonpli l Seigneur. Gen anpil moun Seigneur Dieu, papa tanpri, ki chita k ap tann ou nan moman sa, k ap tann retou de Kris, paske yo p ap negosye levanjil yo an, yo p ap negosye l, amèn, alelouya, pou yon plat manje, yo p ap negosye l, amèn, alelouya, pou yo p ap negosye l, amèn, alelouya, pou lajan, yo p ap negosye levanjil yo an, Seigneur Dieu, e sa fè pawòl ou relate l di, di, que sert-il à un homme de gagner tout ce monde, mais qu'il perd son âme? Wi, w ap genyen mond lan, w ap genyen tout bagay vre lan mond lan, men nanm ou ap pèdi. Men moun, Seigneur Dieu, k ap konbat bon konba yo, y ap acheve kous lan, y ap gade lafwa yo, Seigneur Dieu, yo p ap negosye levanjil yo, Seigneur Dieu, gon kouwòn ki prezève pou ou au dernier jour. Leve kanpe pou yo, Letènèl. Leve kanpe nan lè sa, amèn, alelouya. Leve kanpe pou chak moun, Seigneur Dieu. Les Timothée, kanpe pou yo, les membres de l'église, Seigneur Dieu, les coordonnateurs ki p ap negosye levanjil yo, Seigneur Dieu, tanpri Pè Sen, rann yo terib, ba yo abiman tou nèf, on abiman selès, on abiman makadèch, on abiman wayal, Seigneur Dieu, abiye yo, abiye yo aswè a, abiye yo, Seigneur Dieu, kenbe yo lakay ou, kenbe yo sou wout levanjil la, kenbe yo, Seigneur Dieu, double yo, double yo d'onction, double yo dimansyon, double yo de pwisans, Seigneur Dieu, paske yo p ap negosye, yo p ap negosye levanjil yo, yo p ap fè zewo tounen nèf, yo p ap negosye levanjil yo, y ap kanpe, amèn, alelouya, sou wòch solid la, y ap kanpe, amèn, alelouya, pou yo konbat, amèn, alelouya, paske se on batay li ye, se on konba li ye, amèn, amèn, paske epe nou deja lan san, epe chak moun k ap tande m la, ki p ap negosye levanjil ou an, epe w deja lan san, se avanse n ap avanse, se batay nou vin batay, nou p ap rekile, nou p ap rekile, paske avyon pa konn fè bak, avyon se file l file, gen anpil moun, amèn, alelouya, se file y ap file lan moman sa, paske yo p ap negosye, yo p ap negosye levanjil yo an, pou kèlkelanswa dyab rasyal, lwa bitasyon, dyab lan fanmi, yo p ap negosye levanjil yo an, kèlkelanswa lan travay ou ye a, kèlkelanswa patwon ap peye w kòb, amèn, alelouya, pou l di w negosye levanjil ou an, e pou di non, mwen p ap negosye levanjil k anndan m nan, paske levanjil k anndan m nan se on pwisans, levanjil k anndan m nan se on onksyon, levanjil k anndan m nan se on fòs, e m ap konbat. Pa negosye levanjil ou an, pa negosye l nan lè sa, pa negosye l jèn fi, jèn gason, pa negosye l madan marye, kèlkelanswa difikilte, kèlkelanswa dlo nan je, kèlkelanswa imilyasyon, dlo nan je, desepsyon k ap vini sou lavi w aswè a, ade, pa negosye, kenbe la, pa negosye, paske gon sipriz, gon sipriz, gon sipriz ki rezève pou ou, gon sipriz ki rezève pou ou, menm jan pawòl Bondye di, amèn, alelouya, Dieu s'élève, mes ennemis se dispersent et ses adversaires fuient devant ta face. Kèlkelanswa advèsè, depi w pa negosye levanjil ou a, l ap pati devan, l ap pati devan, l ap pati devan. E sa l di wi nan Jak 4, li di résistez au diable, il fuira loin de vous. Kèlkelanswa sa k ap vin devan w lan, reziste, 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 epi di yo p ap ka kanpe devan w, y ap pati devan w, y ap pati devan w, Lesyèl ap kasire yo, l ap pete je yo, l ap pete fyèl yo, kèlkelanswa yo te soti nan mond envizib, yo te soti nan demanbre, yo te soti nan bitasyon, yo te soti anba dlo, kèlkelanswa devan bawo lakwa, devan grann Brijit, kèlkelanswa kote yo soti, amèn, alelouya, Letènèl ap kase ren yo, l ap pete je yo, l ap fann fwa yo, l ap pete fyèl yo sou lavi w, amèn, alelouya. Leve kanpe, ou mèt kanpe nan lè sa, ou mèt balanse men w, paske w p ap negosye levanjil ou a, ou s on venkè, ou s on venkè, ou s on venkè, w ap mache sou skòpyon, sou laspik, sou tout pwisans de lènmi, et rien ne pourrait nous nuire. Ou mèt balanse men w, epe w file, epe w file lan men w, w ap kase ranje tout dyab, amèn, alelouya, tout dyab lan Souvnans, tout dyab, amèn, nan vil Baka, Kafou Baka, Vale Baka, epe w deja file, paske w p ap negosye levanjil ou a, w ap kase ren tout demon, tout dyab, tout dyab gede ki kanpe, amèn, alelouya, w ap kase ranch li kounya, tout dyab fatra, dyab ranyon, dyab avadra, tout dyab lenglesou, paske w p ap negosye, gon epe k file a de bout tranchan lan men w kounya, w ap kase ranch demon sa, w ap. kase ren dyab sa. Amèn, alelouya. Tout pouvwa m'a été donné dans les cieux, sur et sous la terre. Li ba w pouvwa sa aswè a. Ou mèt balanse men w, ou mèt balanse men w, ou p ap pèdi konba, ou p ap pèdi batay, paske w se yon venkè, ou se yon venkè, w ap venk, w ap venk, w ap venk tout sa k kanpe anfas ou aswè a. Letènèl pral kanpe pou ou, Letènèl pral kanpe pou ou, paske l te kanpe, amèn, alelouya, pou Eli dans le mont Carmel, devan pèp Baal la. M pa byen konn konbyen Baal ki kanpe anfas ou aswè a. Kèlkeswa Baal ki kanpe anfas ou aswè a, Letènèl pral atake l pou ou avèk dife kounya. L ap atake l ak dife. Lan demanbre ak dife. Lan bitasyon l ap atake l ak dife. Lan mond envizib l ap atake l pou ou ak dife. Ou mèt balanse men w aswè a. Balanse men w devan letwòn. Balanse men w paske epe w file aswè a. Ou se yon gèrye. Ou se yon venk. Amèn. Alelouya. Ou se yon sasèdòs wayal. Ou se yon nasyon ki sent. Ou se yon pèp aki k ap deveni a la mèveyez limyè. Ou mèt file epe w. Ou mèt file epe w. Paske ou p ap negosye. Ou p ap negosye levanjil ou a. Ou p ap negosye levanjil ou a pou lajan. Ou p ap negosye levanjil ou a pou yon bèl kay, pou yon vwati. Ou p ap negosye levanjil ou a pou yon vwayaj. Ou mèt leve men w, balanse men w, balanse men w aswè a. Letènèl ap desann, Letènèl ap desann. Li pral masakre, li pral masakre tout vye baka, tout vye dyab. Amèn, alelouya. Lan ranfò, lan badji, kèlkelanswa kote y ap site non, y ap site non fanmi w pou yo pike l lan yon melon, lan yon joumou kounya. Kounya paske w se yon venkè, paske kounya w p ap negosye levanjil ou a, Letènèl ap desann kounya, amèn, alelouya. L ap desann, amèn, alelouya. L ap pran, l ap pran batay la pou ou. Li p ap kite yo pike fanmi w lan. Li p ap kite yo pike l, amèn, alelouya. L ap ba w viktwa. L ap ba w viktwa sou fòs sa. L ap ba w viktwa, amèn, alelouya. Konbyen moun, amèn, alelouya, ki gen yon maladi k ap boulvèse l, ki li santi l pa kapab ankò, ou mèt leve men w aswè a. Ou mèt leve men w. Konnen se yon klas ou ye aswè a. Se yon klas w ap fè devan letwòn. Se yon klas w ap fè. Ou pa p wè maladi sa ankò. Ou pa p wè l ankò. Paske l di, wi, c'est lui qui pardonne toutes tes iniquités, qui guérit toutes tes maladies. L ap geri w aswè a. L ap geri w aswè a. L ap libere w aswè a. L ap delivre w aswè a. L ap kouvri w. L ap kache w. L ap barikade w. Kèlkelanswa kote yo te mare w, lan demanbre, lan bitasyon, kèlkelanswa kote yo te mare w anba dlo, kounye a chenn nan, kòd la, l ap kase, l ap brize, l ap kase, l ap brize, l ap kase, l ap brize, l ap kase, paske w se yon venkè, ou se yon venkè, ou se yon venkè, ou p ap negosye levanjil kandò la, ou se yon venkè, ou se yon venkè, ou p ap negosye, kèlkeswa yo te antere w nan yon sèkèy anba tè, kounye a latè ap tranble, latè ap tranble, sèkèy sa ap leve, w ap soti, w ap libere, menm jan pawòl li di, Béni soit l'Éternel qui ne nous pas livrés en proie à leurs dents, mais notre âme, amen, alléluia, s'est échappée comme l'oiseau du filet des oiseleurs. Le filet s'est rompu et nous nous sommes échappés. Notre secours est dans le nom de l'Éternel qui a fait les cieux et la terre. Wi, kounye a, ou chape anba grif mechan, anba grif dyab rasyal la, ou chape kounye a, li p ap ka pran w ankò, paske w se yon venkè, paske w se yon venkè, ou p ap negosye, ou p ap negosye levanjil kandò la. Letènèl pral aji pou ou, li pral pale pou ou, menm jan l te pale, amèn, alelouya, pou Danyèl dans la fosse aux lions, li te pale, amèn, alelouya, pou Danyèl dans la fosse aux lions, li te pale pou David devan Golyat. Nou te wè, amèn, alelouya, kòman Golyat kounye a te mache sou David, li te fann tèt li. E sa fè ou menm k ap sèvi Bondye kounye a, aswè a, rete pli ke venkè, rete pli ke venkè. Pa negosye levanjil kandò la pou w ka mache sou ènmi an, pou w ka mache sou li, lan demanbre, lan bitasyon, kèlkeswa kout poud, kèlkeswa vèvè, lanp k ap limen sou lavi w aswè a. Kounye a, paske ou p ap negosye levanjil kandò la, kounye a ou mèt mache sou vèvè, ou mèt mache sou kout poud, ou mèt mache sou kèlkeswa lanp k ap limen, ti chodyè 3 pye, kèlkeswa bouji k ap limen, ou mèt mache sou yo, paske w pa negosye levanjil ou a. Letènèl ba w viktwa, li ba w viktwa aswè a, li ba w viktwa, ou mèt sezi viktwa aswè a, kèlkeswa kote w ap tande m aswè a, ou mèt sezi viktwa, balanse men w, sezi viktwa aswè a, paske w se yon venkè, ou se yon venkè aswè a. Letènèl fè w gras, Letènèl fè w gras aswè a, Letènèl fè w gras aswè a, Letènèl fè w gras aswè a. L ap kanpe pou ou, l ap pale pou ou, l ap arete pou ou aswè a. Mèsi Senyè, mèsi paske w arete. arete, ou minote tout vye fòs ki t ap fè fòs avè yo, Senyè Dye. Mèsi, Senyè Dye. Mèsi, Papa. Nous t'en prions au nom de Jésus, ton Fils qui vit, qui règne au siècle des siècles. Amen. Gloire à Jésus. Gloire à Jésus. Shalom FM. Radio Legliz la, Radio Legliz la, Shalom FM. Radio Legliz la, Shalom FM. Shalom FM. Kantik sa se pou ou li ye maten. Kantik sa se pou ou li ye, pou ou li ye, pou ou li ye. Gloire à Jésus. Wi, Jezi pran pale mal yo. Jezi pran fado yo. S on lè dwòl k ap rive. S on lè dwòl k ap avanse. 50 minit aprè 11 è di swa. Gon batay nou pral mennen. Gon konba nou pral mennen. Èske m gen santinèl k avè m? Kot zanmi YouTube mwen yo? Pataje lyen, pataje lyen an. Pataje l avèk yon zanmi. Rantre nan tout kontak ou. Ban m pous ble a non. Ban m pous ble a. Alelouya. Se gon batay nou pral mennen. Le frè Florial prepare w pitit. Gon konba dwòl. Konba terib nou pral mennen. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. Aswè a s on kesyon de lis nwa. Ay, gen ènmi n pral mete sou lis nwa, wi. Gen maladi n pral mete sou lis nwa. Èske Florial avè m? Florial, èske w la? Se gen mechan n pral mete sou lis nwa aswè a. Aswè a s on kesyon de lis nwa. Maladi sou lis nwa. Pwoblèm lis nwa. Pèsekisyon lis nwa. Woy! Alelouya! Pataje l, pataje l, pataje l, pataje l. Mande w zanmi w pou l beni. Priyè minwi an pa ka pran w deyò, pitit. Li pa ka pran w deyò. Li pa ka pran w deyò. Ey! Jezi konn pwoblèm yo. Jezi ap batay pou ou. Alelouya. Amèn, amèn, amèn. De konsè, de konsè avèk pastè Denis Cadet. Wi, lespri nou konekte. Amèn, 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 amèn. Nou pral rantre kounya. Nou pral rantre anba dlo. Gen liberasyon nou pral bay. Gen liberasyon.